Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa w ki antre lakay ou, Edouansa, kòm ou konnen l deja. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a se yon kesyon ki poze ke m pral reponn avèk kesyon an. Men avan m kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, e ou menm ki poko abòne, pa bliye fè sa. Pase ban m love lan e ou pap regrèt. Pou m antre dirèk nan videyo a, e kesyon an ki te poze a, m ta renmen ou repoze m kesyon an ankò. Wi, e sè Edouansa, kilè yon moun konvèti reyèlman? Kilè yon moun konvèti reyèlman? Sèlman sa? Sèlman sa. Dakò. Pou mwen menm, kilè m ka di yon moun konvèti reyèlman? Konvèsyon an se kisa l ye? Tout moun ka konvèti tèt yo. M panse ke w ap tande m avèk, w ap prete m atansyon pou tande sa m ap di an. Tout moun ka konvèti tèt yo. Nan ki sans mwen di tout moun ka konvèti tèt yo? Gen moun ki panse se lè yon moun ale swa nan jèn oubyen legliz, epi aprè yon prèch, yo fè apèl pou moun ki bezwen konvèti. Ann di l nan bon kreyòl la. E y ap rele moun pou vin aksepte Jezi kòm sovè yo. Gen anpil moun ki konn leve nan foul la, ou konprann? Yo vini, yo di, yo vin konvèti. Men se pa janm vrèman sa vre. Mwen, m pa fin rele sa konvèsyon. M pa fin rele sa moun ki vin konvèti. E moun nan ka chwazi leve, li vini. Paske y ap rele moun oubyen, y ap rele moun oubyen, bon, m pa konnen. Sa se nan moun nan. Paske chak moun nan ou wè ki leve an, se swa gen moun nan se prèch la ki touche l, gen moun nan se pandan l chita nan foul la, apèl la fèt pou li. Gen moun, gen de prèch se pou moun, chak prèch ou wè k preche, li genyen yon grenn moun ki resevwa e sa k pou li a ladan l. Ou konprann? E gen moun ou ka wè k leve tou, se pa vrèman sa. Se pa vrèman sa. M pa fin rele sa kòmsi se moun ki konvèti oubyen m pa fin rele sa se konvèsyon. Paske sa k fè mwen di w sa, anndan legliz se pa sèlman kretyen ki gen anndan legliz lan, gen tout sòt de moun. Gen de moun w ap gade ou pa konn kiyès li ye. Gen de moun tou ki ap travay pou dyab lan. Ki bò l vin travay? Li vin travay anndan legliz, se pa sèlman nan mond lan non. Yo met moun pou travay pou yo. Bon yo plis met moun travay pou anndan legliz. Konprann? E moun nan ka fè kòmsi l vin konvèti epi epoutan nan moun nan li konnen se pa sa ditou. Se pa sa l ye. E gen moun, tout moun wè ke li leve. Y ap di moun sa te nan mond lan, li kite mond lan, li vin aksepte Jezi. Sa se foul la k wè l. Ou konprann? Se piblik lan k wè l, oke, tout moun wè l leve, entèl te nan mond lan, l kite l, kounye a li se kretyen piske l konvèti. Epoutan, se kapab pa sa ditou. Konvèsyon an se nan ou li ye. Kòman m di se nan ou li ye? E ou ka ap fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, ou konnen Bondye pa dakò. Ou konprann? Ou andwa fè l dè e dè zane. Epi yon bèl lè ou leve konsyans ou repwoche w, li di w ke sa w ap fè a pa bon, ou konnen Bondye pa vle l, li pa renmen l, epi moun nan chita l reflechi. Èske w konprann sa m ap di w lan? Li chita l reflechi, epi li di, m te konn fè tèl bagay, m p ap fè l ankò. Se sa mwen menm mwen rele konvèsyon. Ou konprann? M pa konnen si w aksepte avè m, mwen menm se konsa m wè l mwen menm. Wi, m aksepte avè w. Paske konvèsyon an li menm, anpil moun konfonn kisa konvèsyon an ye. Gen moun ki konprann konvèsyon an se leve e pandan yon pastè ap preche, epi l leve li ale, l fè yo priye pou li. E pa sa l ye ditou. E lè moun nan konvèti, ke l te devan moun, ke l te dèyè moun, li fè tout bagay byen nan lòd e disiplin jan Bondye mande l pou l fè l la. Men ou konnen moun ki pa konvèti yo gen yon konsekans ke yo pral peye? Paske Bondye pral jije moun ki di yo konvèti yo pa konvèti vre yo. Bondye pral jije yo pi di ke mond lan. Ke moun ki pa t janm konvèti menm, ki pa t janm di sa a bouch li. Ou konprann sa m di w la? Pouki si moun nan ta di yon jou l konvèti, se paske l konnen si l konvèti, si yon moun konvèti, l ap jwenn yon bon bagay. Se kisa l ye? Lavi etènèl. Wi, wi. E si moun sa a menm pa konvèti vre epi l anndan legliz l ap egzèse yon seri de fonksyon nan legliz la? Moun sa a, Bondye ap jije l pi di. Èske w dakò avè m? Wi, wi. Bondye ap jije moun sa a pi di. Egzakteman. Si se yon predikatè, ou anndan, ou gen Bib la nan men w. Ou pa konvèti vre, men ou gen Bib la nan men w. Si se yon dam misyonè, li pa konvèti vre, men li gen Bib la nan men l, li wè verite. Wi, mwen dakò ak tout sa w di yo, mwen tande mwen dakò avèk ou. Paske gen anpil moun ki konn panse lè yon moun konvèti se lè l rive nan piblik lan, legliz lan, lè y ap rele moun a la repantans, epi li jis leve, l al konvèti. Ou konprann, yo panse se sa ki vrèman konvèsyon an, non, se pa sa l ye. Mwen menm se pa konsa m wè l. Se sa k fè gen yon pakèt moun, ou sonje m te fè yon videyo sou moun k ap evanjelize yo. Se menm jan avèk gen de moun k ap preche, lè moun nan fin preche, li di moun nan vin remèt tout fado w yo bay Bondye, vin remèt tout bagay bay Bondye, epi w ap jwenn solisyon. Wi, moun nan ap jwenn solisyon an, se vre l ap jwenn li. Men gon bagay ke ou kache, yo kache moun yo, yo pa fè moun yo konprann. Se pa paske ou vin konvèti, ou panse ke ou pap gen pwoblèm. Non, w ap toujou gen pwoblèm. Ou ka vin jwenn Bondye, ou vin aksepte Jezi kòm sovè w, epi mechan pap ka fè sa l vle avè w. Ou konprann? Gen de maladi ki pap ka rantre sou ou. Gen de bagay ki pap ka rive w antanke lè y ap fè moun nan malfezan. Ou konprann? Lè y ap fè moun nan mal. Gen de seri de bagay Bondye pap kite rive w. Men sa pa vle di ke ou pap gen pwoblèm. Sa pa vle di ke ou pap jwenn pèsekisyon sou wout ou. Sa pa vle di ke w ap alèz jan moun yo preche yo di la. Non. Se pa konsa l ye. Gen, sa se yon manti ke yo bay moun yo. Okontrè, lè w vin konvèti, se nan yon lit ou ye. Ou konprann? Se nan yon konba ou ye. Se nan yon konba ou ye. Èske w konprann sa m di w la, frè m? Se nan yon konba ou ye. Se lite w pral lite. W ap jwenn pèsekisyon ni nan mond lan, w ap jwenn pèsekisyon ni anndan legliz. Ou konprann? Paske dyab la, li menm, li gen moun k ap travay pou li anndan legliz. Ou konprann? Paske li konnen depi moun nan anndan legliz se moun Bondye li ye, li mete moun a la dispozisyon menm pou takinen moun nan, pou fè l nenpòt bagay. Moun sa, si l pa byen plante. Èske w konprann sa m di w lan? Moun sa gen tout chans pou l kite legliz, pou l sòti, pou l ale. Ou konprann? Mwen toujou di l, gen de moun, ou se kretyen se vre, men w pa gen espri de disèneman. Konprann? Se pa tout bagay w ap wè, ou pa wè kè moun, se pa tout bagay ou konnen. Ou pa ka idantifye yo fasil. Ou pa ka, e pa tout bagay w ap ka idantifye. E tou, se pa tout moun ou ka fè konfyans. Se pa paske moun nan chita bò kote w pou w di, a, entèl se kretyen, ban m fè l konfyans pou livre w a moun sa. Ou konprann? Se pa ditou sa. Ou konprann? Se pa paske w te wè moun nan leve nan foul la, l pase devan, y al met men sou tèt li. Bon, mwen menm se pa yon bagay m renmen met men sou tèt mwen pou moun vin konvèti. Non. Se pa vrèman sa. Gen moun ki leve ak tout kè yo. Ou konprann? Yo leve ak tout kè yo, tout yo menm, yo vin remèt Bondye lavi yo. Men genyen tou, se pa sa vre. Se pa sa vre. Yo vini se jis pou moun ka fè yo konfyans. Ou konprann? Se jis pou moun ka fè yo konfyans, men yo konn kisa yo vin fè. Se sa k fè lè w legliz, ou dwe pridan. Pridan avèk tout pridan. Ou konprann? Kretyen an dwe pridan. Paske vrè kretyen an, se pa lè l rive yon kote li menm l ap di moun se kretyen l ye. Depi l parèt tout moun wè se kretyen l ye. Ou konprann? Depi l parèt tout moun wè se kretyen l ye. Li pa ale sou lafòm kòmsi pou l rive yon kote pou se li k ap ouvri bouch pou l ap di se kretyen l ye. Se menm jan an tou, lè moun nan ap repanti oubyen l ap vin konvèti, dabò se ou k konvèti tèt ou avan. Se ou k konvèti tèt ou. Ou konvèti tèt ou avan, paske chanjman se nan ou l ye. Priye pou ou a pa anyen non. Akonpanye konvèsyon ou fè a. Ou konprann? Se priye yo priye pou ou pou yo akonpanye w, men chanjman se nan ou l ye. Se ou k pou fè chanjman dabò. Pèsonèlman. Ou konprann? Se nan ou l ye. Alò m panse ke m reponn kesyon an wi mwen menm. M pa konnen si ou dakò e ou menm ki pral gade videyo a tou ou ka fè kòmantè. E ou ka ekri m tou sou Instagram, m ap mete l pou ou pou ka wè l. Ou ka ekri m pou poze kesyon ki fè w plezi. M ap reponn yo tou, ou konprann? E M panse ke m fin reponn ou menm. Wi ou reponn kesyon, ou reponn kesyon. Mèsi, mèsi Yolanda. M reponn. E se byen. Ok. Se konsa sa ye. Ok. Ebyen mwen di w mèsi tou frè m, paske ou te poze m kesyon sa a. Bon. M pa konn ki poukisa w poze m ni, hein, a poukisa w pa poze m ni. Men mwen reponn ni. Selon mwen menm, e m panse gen anpil moun tou k ap konprann tou. M ap ba w rezon ki fè m poze w kesyon an. Rezon ki fè m poze w kesyon an, gen anpil legliz ki ke moun deyò a wè yo, jan yo ap aji anndan legliz, sa fè ke moun deyò a pa vin repanti paske yo wè anndan legliz la pi mal pase yo. Non, ou pa ka gade sou, ou pa ka gade sou sa paske e se sa k fè gen anpil moun ki konn ap di le salut est personnel. Li pèsonèl. Ou konprann? Kòman l pèsonèl la? Se ou k ka sove vi w, se ou menm ki pou ki pou fè tout mwayen, tout sa k depan de ou menm pou sove nanm ou pou al nan syèl. Se konsa l ye men l pa lòt jan. Mwen menm se konsa m wè l. Se pa lòt jan l ye. Se ou pou fè tout mwayen, tout sa k depan de ou pou sove, pou monte nan syèl al kot Bondye, pou al jwenn papa w. Se konsa m wè l. Men ou pa ka gade sou sa moun legliz ap fè pou w di konsa ou p ap soti nan mond lan, ou p ap kite. Wi, gen anpil moun mond lan, pandan m ap di sa, gen anpil moun mond lan ki pi byen viv a moun ke moun legliz wi. Pandansetan moun legliz di yo se limyè. Ou konprann sa m di w lan? E se sa Bib la ekri menm. Nou pa ta sipoze mal viv youn ak lòt. Ou konprann? Mwen gon lòt videyo m ap fè pou m pote sou defo chak moun genyen. Paske tout moun pa menm. Tout moun se moun, tout moun pa menm. M ap vin avèk yon lòt videyo sou sa pou nou. Mwen te kontan pou m te chita pale avèk nou. E ou menm ki pral gade videyo a, m ap tann kesyon pa w la. M ap tann kòmantè pa w la. M pa gen pwoblèm ak sa. Tout sa nou di l bon, ok? Mwen espere ke n ap wè nan yon lòt videyo e m ap vini avèk yon pi bèl videyo pou nou. M ap di nou babay!